Kesyon, pa kesyon fasil nan bagay la. Se eksprime w paske bagay yo, nou an 2024 ti mesye. Lontan se ti wòch ki te konn voye, se al mande pou paran. Se bagay yo se yon lòt bagay. Nòmalman. Toutafè, toutafè. Men fò medam yo pran poz la mete yo nan lari a osi. Men fò w konnen osi depi lakay nou yo ban nou yon mantalite ke si yon jèn fi pale avèk yon jèn gason se paske li piten, li bouzen, granmoun yo mete l nan tèt nou depi piti. Èske mit sa nou menm, èske mit sa nou menm nou dakò pou nou leve l? Non mwen di nou sa, non mwen di nou sa deja, mwen m leve l deja, m pa pataje sa. Ou menm ou leve l, men ou pa fè l pati. E se pa mwen menm sèl, se pa mwen menm sèl. M panse gen kèk, menm si li minoritè, m panse li minoritè sèt, men m panse gen lòt moun ki konsa. Ou wè nan jenès maskilen an, yo gen yon gwo pwoblèm. Yo poko leve l. Yo poko an mezi, yo poko gen kapasite a pou si mwen ale. Bon, mwen ajoute yon ti bagay. Mwen raple m te nan yon klas epi. Bòn sware Delva, mèsi. E gen yon elèv ki te voye yon lèt ban mwen epi. Ki lèt menm? Lèt pou n pale l pa t ka nasyon. Oh ok, bagay. Epi nan demen. Nan demen. De twa lèt menm li te voye. Youn li te. Nan demen. Pa gen pwoblèm, pa di. Wi, youn. Nan demen m pa konn leson, epi pwofesè a pouse m de twa rigwaz, epi m kanpe nan klas la m di, E sa fè w te voye lèt ban mwen an? Sa vle di. E mantalite w. Vwala, se jis pou m te moutre nou. Sa vle di sistèm nan, m pwofite di l pou eseye blaze l. Sa vle di nan kad bagay timoun wi, men lè m vin gen konprann, m vin wè ke se lojik menm jan ou di an. Menm jan yon nèg renmen yon fi, fi a gen menm posiblite a pou l te ka deklare w sa. Toutafè, toutafè. Men n ap pran mal. Nou genlè gen yon oditè ankò. Wi, nou gon zanmi. Mozaik, bonswa. WhatsApp Show. Kòman nou ye? Sa se zanmi pa m Venel, bon bagay, m rekonèt vwa a. Anpil moun, gen anpil moun, gen anpil moun nan kay la wi la, se WhatsApp Show. Wi, paske m apèn, mwen m apèn antre la, e m apèn branche epi m poko vrèman tande sijè a, e bon m ap swiv epi m vle salye nou, salye espesyalman ou menm, epi granmoun nan. Granmoun nan. Ou wè. Gen pwoblèm. Anpil, anpil love wi frè m. Bon m di w non, yon kesyon. Èske w jwenn yon fanm ki koze avè w deja? Wi, sa rive. Ah, nou wè, nou wè. Ben, jenès. Koze avè w, men nou p ap mete l kòmsi nan kad se bon l pa bon non. Ah, trè byen. Ou wè gen moun tankou m toujou, mesye. Vwala, mwen osi tou, mwen osi tou. Kenbe la zanmi m, anpil, anpil love. Lanmou pou ou, mèsi. Yes, yes. Ok, bon bagay. Non, se pa, se m di l, sèt, li minoritè, men gen moun ki wè bagay yo yon lòt fason nan kesyon relasyon Mesye fanm ak nonm. Di m non, di m non. Eskize m wi, mesye Lafo. Nan afè fè stil sou yon ti fanm, ou lè m pran yon kout frèt. Pa ti kout frèt piti non. Ah bon? Renmen l renmen m wi frè m. Li bat ou. Tout sa demoutre m pa janm konprann anyen. Yon lè m nan koridò avèk li, Ala yon gwo piyong nan men. Ayiti ou konn piyong non? Ala de wak! Nan do m. L ap bat ou pou egare. Non. E lanmou an wi. L ap bat li pou gwo po. Pou gwo po. E lanmou an konsa.